Vire Bib la ankò, ale nan Jan, chapit 15, vèsè premye. Sa m ap li l pou ou nan lang pòtigè a, men w gen Bib nan men w ka akonpanye. Eu sou a videira verdadeira, e meu Pai é agricultor. Todo ramo que estando em mim não dá fruto, ele será cortado. E de tudo que dá fruto, ele poda, para que dê mais fruto ainda. Vocês já estão limpos pela palavra que eles tinham falado. Permanece em mim e eu permanecerei em vocês. Nenhum ramo pode dar fruto por si mesmo, se não permanece na videira. Vocês também não podem dar fruto se não permanece em mim. Ou pa kapab bay fwi si ou pa rete nan Jezi Kris. Anvan ke ou chita, gon chan ki di konsa, Chemen yan pa fasil, jouk nou rive nan syèl la. Li genyen pikan e pyèj anpil. Chemen yan pa fasil, men Jezi mache ak nou. N ap rete fèm lè pye nou glise. An nou di sa pli fò. Non, non, chemen yan pa fasil. Non, non, chemen yan pa fasil. Men Jezi mache ak nou, li pote fado nou, gras li fè kè nou rejwi anpil. Mèsi, ou mèt chita. M ap on ti jan brèf ansanm avèk ou. Maten an, yon sijè m te kapab trete ansanm avèk nou, èske pwomès ou yo reyalize? Di sa avèk moun ki bò kote w la, mande l èske pwomès li yo reyalize? Pa gon moun ki viv san pwomès. Petèt, kèlkeswa fason ke w ap viv, w ap gon moun ki fè w pwomès kanmenm. Se swa zanmi w, se swa papa w oubyen manman w, oubyen mennaj ou, oubyen madanm ou, oubyen mari w. Pa vre? Pa gen moun ki viv san l pa jwenn yon pwomès. Men pou yon pwomès kapab vrè, fòk li reyalize. Pa vre? Si l pa reyalize, w ap touche moun nan chak jou, w ap di, sonje w te fè m yon pwomès. Kòm jodi a se yon jou e dam yo gen responsabilite di sèvis la, gason ka fasil bliye pwomès ke yon moun fè l. Men pou fi a, li pa bliye. Pa vre? Fi pa bliye fasil lè w fè l yon pwomès. Menm si l pa pale. Men pwomès ke w fè l la, yon jou l ap repete w sa kanmenm. L ap di, sonje w te fè m yon pwomès. Ebyen, tèks sa nou sot li a, Jezi Kris fè nou yon pwomès. E pwomès sa ke l fè nou an, gen kèk ladan yo. Pandan Labib rakonte nou twa gran pwomès yo, men gen de ladan yo ki reyalize. Paske lè w al li nan Matye chapitre 16, Jezi Kris di konsa, M ap bati legliz mwen an, menm pòt lanfè p ap ka kanpe devan l. Petèt nou menm jounen jodi a, nan asanble kote nou mache, nan sa ke n ap tande, Petèt nou ka poze tèt nou yon kesyon, nou di, èske se mwen menm ki gen verite a? Paske nan liv ke moun ap li, yo fè n konprann gen 133 000 denominasyon. E nan 133 000 sa yo, chak moun konprann pawòl Bondye a nan fason diferan. Kounye a m poze yon kesyon, kiyès ki gen verite a? Pa vre? Kiyès ki gen verite a? Men Bib la di nou Jezi Kris gen yon legliz sou tè sa a. Men kiyès ki legliz li a? Petèt, èske se isi a k legliz Kris la? Oubyen èske se Advantis? Èske se Temwen Jewova? Oubyen èske kenpòt lòt denominasyon? Men legliz Kris la, li toujou sou tè a. Petèt pafwa, Bondye kapab rele w pou yon misyon, ou kapab di, Senyè, jan de difikilte sa yo, mwen p ap kapab pran responsabilite sa a. Menm jan Eli te fè l. Pandan Eli kouri l al kache pou Jezabèl avèk Akab, epi Bondye di Eli, Kot wout sa w te pran w vini an, se menm wout sa ankò w ap pran w ap retounen. Eli di, Senyè, mwen p ap tounen, mwen pa vle ministè sa ankò. Paske pa gen moun ki rete, se sèl mwen menm kòm pwofèt ki rete. Petèt menm kesyon sa ap pase nan panse w maten an. Ou kapab di, Senyè, se mwen wi k ap sèvi w kòm moun ki fidèl wi. Men Bondye kanpe pou l di Eli, mwen gen dè milye de pwofèt ki poko janm desann devan Baal. Sa vle di ke nou menm lòm, nou jije moun sou po yo, nou jije moun nan fason ke yo abiye, men nou pa konnen kè moun nan. Sa vle di ou kapab kanpe asanble m nan pi bon ke lòt asanble a. Men Bondye gon legliz sou tè sa kèlkeswa kote moun nan ye. Se pa non an, se pa plak la ki pral fè Bondye tande w pou sa. Bondye pral tande w selon jan kè w ye devan Bondye. Nan pwomès legliz la li di, menm pòt lanfè p ap kanpe devan l. E petèt defwa lè Satan atake nou nan yon asanble, nou toujou panse ke, alò, misye genyen wi, paske li atake nou. Moun yo malad, moun yo pa ka geri, pwoblèm isi, pwoblèm lotbò. E pa vre. Legliz Bondye a pa gen moun ki ka abati l. L ap rete vivan. Kèlkeswa kote l ye, l ap rete vivan. E se pwomès sa ke l te fè, e li konpli avèk pwomès la. E dezyèm pwomès ke l te fè, se nan Actes des Apôtres chapitre 2. E li pwomèt le Sentespri li kòm yon konsolatè ki kapab konsole nou lè nou nan difikilte, lè nou pa konprann, lè nou nan chemen fènwa, pou l montre nou chemen verite a. E li fè l. Pi gran pwomès la, se retou Jezi Kris la. Si w poze yon moun kesyon nan asanble a maten an oubyen kèlkeswa asanble w rive, petèt si w poze l deyò a l ka ba w yon lòt repons. Men depi se nan asanble a l kanpe, ou poze l yon kesyon, l ap di w konsa, M ap tann retou Kris la. N ap tann retou Kris la. Yon kesyon m ta poze nou menm anke Ayisyen. Pandan n ap tann retou Kris la, èske yon Ayisyen viv alèz vre? Poze kesyon sa ou menm. Èske gen yon Ayisyen ki viv alèz vre? Lè m rive maten an nan asanble a, se pa chèz yo ki atire atansyon m. Se pa moun yo, ni pastè a. M ap gade nan tout ti drapo sa, m ap mande, èske gon youn ki sanble avè m la? M kòmanse ap gade la, m ap chache pou m wè èske m gen youn, jiska mentenan m poko wè sa k sanble avè m nan, pastè. Paske m pa wè ti drapo Ayiti a. Gen kèk moun ki wè l la? Gen la? M ap chache. Ou wè lè w rive yon kote, menm jan w ap chèche pou wè si w gen youn ki sanble avè w nan ti drapo sa yo, lè w rive yon kote nan yon anbyans, voye je w gade pou wè si gen kèk moun ki sanble ansanm avèk ou antanke frè, antanke sè. Paske levanjil Kris la, li dwe keswa kote w rive, gade pou wè si gen yon moun ki sanble avè w. Men nou menm antanke Ayisyen, sot chante yon chan la, chemen an pa fasil. Petèt ou menm k ap chante chan sa a, gen moun ki konn di w konsa, vin jwenn Jezi, tout bagay yo ap chanje. Lavi, souf de vi, lasante, solèy, lapli. Bondye bay tout bagay sa yo pou granmesi. Men gen bagay ki te pwomès ke Bondye fè w. Pou w jwenn li fòk ou kanpe batay. Ou tande sa m di w la? Gen de pwomès Bondye fè w, pou w jwenn li fòk ou kanpe batay. Si se pa sa ou p ap jwenn li. Egzanp ki klè, m ap pran ansanm avèk ou. Lè Bondye pran Moyiz, li di Moyiz, al pran pèp la ann Ejip, epi mennen n nan tè sa m te pwomèt yo a. E bon pwomès li te fè yo? Si Bondye se Bondye ki li, li fè yon moun yon pwomès, li di, al pran yon moun, mennen n tèl kote pou mwen. Li pa ta dwe fasil? Kiyès ki ka kanpe devan fòs Bondye? Pèsòn. Men poukisa Moyiz jwenn difikilte? Ou ka reponn mwen? Poukisa Moyiz jwenn difikilte? Paske anyen pa ka kanpe devan fòs Bondye. Men li di, ale pran moun sa yo, mennen yo tèl kote pou mwen. E Moyiz jwenn difikilte devan lamè wouj li pa ka travèse. E pa Bondye k ap frape pòt la pou ou non. Se ou menm k ap frape l epi l ap ouvri l pou w antre. Anpil moun tann. Sa vle di yo chita, ou ka fè jèn maten, jèn a midi, jèn aswè epi w ap tann nan men Bondye. Epi anyen pa rezoud. Gen yon mesye, misye pa levanjil. Men misye fè yon analiz, li di gade pou wè tout bon djòb ki genyen yo, yo nan men moun ki pa konvèti. Nou pa kwè sa vre? E lè misye di sa, li di moun ki pa konvèti a, ou konn sa l fè? Depi l leve, li prepare lavi li, li aprann. Paske se Bondye ki di, fòk ou travay pou kapab manje. Moun nan leve li a, li aprann. Men nou menm dèfwa yo anseye nou di nou, rete la epi Bondye ap fè tout bagay. Epi nou kwè vre wi, epi nou rete. Kounye a, anyen pa janm rezoud. Kisa k genyen? Lè w gade moun nan sòti, li di monchè Bondye sa m ap adore a, li pa yon vrè Dye. Paske anyen pa reyalize pou mwen. E Bib la di nou, frape, y a ouvri pou nou. Mande, y a ba nou. Chèche, epi n ap jwenn. Men tout moun k ap chèche avèk tout kè yo. Bondye fè nou yon pwomès. Men pwomès sa a li gen pou l rive kanmenm. Kit ou vle, kit ou pa vle. Labib di nou konsa ke Sèvitè a te pale sa maten an, lè Bondye kreye lòm. Li kreye Adan. Men kisa yon fi menm reprezante lakay Bondye? Kisa menm? Petèt dèfwa gen de moun ki imilye. Dèfwa gen de asanble ke w antre, denominasyon yo di, moun sa, fi sa li pa gen dwa pou l fè si, pou l fè se lotbò. Men nan Jenèz chapitre 2, lè Bondye fin kreye Adan, li di, a, jan m wè misye a la, fòk mwen fè yon moun ki sanble avè l. Kounye a, m pral poze yon kesyon ou menm ki gason. Kisa w t ap ye san yon fi? E mesye? Kisa nou t ap ye san yon fi? M ap gade sèvitè a ki t ap kriye maten an, e yo ap priye pou li, li di, madanm mwen se miwa levanjil mwen wi. Men m ta poze l yon kesyon, si madanm nan ale kounye a, kot levanjil sa prale sèvitè? Sa vle di miwa a pa la ankò pastè. Sa misye pral fè kounye a la? Nan Pwovèb 31, le vèsè 10, li di yon moun ki jwenn yon bon fi, ki sa l fè? Li jwenn yon trezò. Kiyès ki pa ta renmen jwenn yon trezò? Tout moun. Alò, menm madanm mesye a kanpe devan, li di ou se yon trezò pou mwen. Epi menm madanm sa, demen si Dye ve, yo pa ka viv menm kote. M pa konn si n konprann sa m vle di w la la. Sa vle di menm moun sa w te kanpe w di l se yon trezò pou w renmen l, epi demen si Dye ve, ou prèske pa ka tande moun sa. Men kilè n ap chanje? M gon sèvitè m ap pale avè l, m di gade pou w wè nou menm antanke lòm, n ap bat pou nou sanble avèk Bondye, men nou p ap kapab rive. Menm nan pwent pye l. Nou pa kapab. N ap tante, men nou pa kapab. Men anpil moun kache verite a pou esplike l. Paske, pa egzanp, tankou nou menm ki chita la, gon bagay ki rele preconceito religioso. Sa vle di, e nou gon bagay ki lè nou kont yon bagay, yo rele rasis, sa vle di moun nan rayi sa a, paske l pa fè menm pati avèk mwen. M ap pran egzanp avèk ou. M toujou di sa nan chak asanble kote m ap preche, sitou blan yo. Ou pran egzanp pou wè. Èske nan mond la pa gen anpil moun k ap touye moun tout jounen? Ann pran le ka de Ayiti. Nèg yo kidnape pastè, yo fè anpil zak malonèt, epi nou la n ap gade. Èske Bondye pa konnen moun sa yo egziste? Men sèvitè pa m. Èske Bondye pa konnen moun sa yo la y ap viv, moun k ap fè tout zak malonèt sa yo? Men m ta poze yon kesyon, poukisa Bondye kite moun sa yo ap respire? Hein? Paske l bezwen yo. Ou wè menm kesyon w reponn mwen an? Si yo ta parèt la yo bay 1 milyon reais pou nou sipare, premye moun k ap jwenn se moun ki anndan la. Si gen rès rete, n a bay moun deyò. E pou mwen konsa m t ap fè l tou. Se pa vre? Bondye pa fè l konsa. Bondye pa fè l konsa. Sa vle di nou tout se pitit Bondye. Pa gen youn ki gen privilèj kon lòt non. Menm lapli w wè k tonbe sou ou a, li tonbe sou lòt moun nan tou. Menm jaden w wè w plante k ap fè rekòt la, asasen an plante jaden l nan tou, li fè menm rekòt la tou. Bondye kite solèy a leve sou ou, men l fè l leve sou lòt la tou. Sa vle di lanmou Bondye a se yon bagay san parèy. M konn ap poze kèk moun de kesyon, paske lè w nan lari a, ou gen dwa fin preche, m ap pran egzanp de mwen menm, m p ap di ou menm. Lè m pran machin nan m prale Kanboulou la, m pral lakay mwen. Si m wè yon aksidan nan lari a, kisa m ap fè? M ap pase epi m ale. Pa di m ou t ap kanpe gade oubyen w ap kanpe machin ou pou leve moun nan pou pran swen l pou ale. Ou t ap fè sa? W ap annik pase w ale paske gen moun ki la ki pou pran moun sa yo epi pou mennen yo lopital. E pa sa n ap fè? Se sa nou tout ap fè. Men, nou preche, nou di renmen pwochen nou menm jan nou renmen pwòp tèt pa nou. M ta poze yon kesyon, si w kanpe w gade w wè se madanm ou frè w, ou pa t ap kanpe? Ou pa wè diferans la la? Sa vle di nou kanpe pou bagay nou wè ki kapab blese nou. Ki bagay m t ap di, m sonje madanm mwen gen manman l mouri Ayiti, li la. Epi pandan l lakay la, epi bò zòn minwi 1è di maten, lè sa Brezil te genyen 40 mil moun ki mouri nan pandemi an. Epi pastè madanm mwen kòmanse ap kriye a 1è di maten, l ap kriye. Epi mwen menm ki te yon òm ki etidye la parole de Dieu, epi m rele l, nou chita. M di cheri, di mwen ki enpòtans manman w gen pi plis ke moun sa yo k mouri isi a la? E sèvant Bondye l ye tou. E lè l gade, li di cheri, m pa wè non. M pa wè enpòtans ke l genyen ke yo. M di men bon, poukisa 40 mil moun mouri ou pa kriye? Epi se pou manman w ou kriye. Lè l gade l wè rezon an vrèman. E se sa n ap preche wi. Epi anpil moun pa konprann sa paske dèfwa Bib la di nou renmen pwochen w menm jan w renmen pwòp tèt pa w e nou yonn pa ka fè l. E nou preche l. Èske n konprann sa m vle di w la la? Sa vle di ke nou menm nou gen yon gran separasyon antre nou menm avèk Bondye, nou pa ka menm avè l vre. Paske nou fè l, paske si w pa gen manje lakay ou, w ap bay fanmi w manje. Men lòt moun ou p ap ba li. Si l parèt vrèman w ap manje, w ap ba li. Men w p ap chèche konnen si moun nan grangou. E la, lè l pran konsyans, li di, wi cheri, se vre. Paske mwen menm, manman m mouri, men manman m pa diferan ke lòt moun sa yo. Men nou trete yo yon fason diferan. Bondye pa fè l konsa. Sa k fè w mal pou frè w la, li dwe fè w mal pou lòt moun nan tou. Se menm moun yo ye. Se souf Bondye ki nan lavi yo. Se la nou bezwen montre diferans. Nan pwomès ke n ap tann Bondye a, gen de preparasyon ke l mande nou. Li di nou konsa ke nan mond sa a, pral gen kisa? Pral gen anpil afliksyon. Pral gen pwoblèm, difikilte. E se sa yo kapab pèmèt yon moun abandone. Nan Ezayi 40, vèsè 31, li di, moun k ap tann nan Bondye, li tankou yon èg. Pa vre? Sa vle di, èg la, se yon bèt ki pa janm fè bak. M pa konn si w konprann, pastè. Ezayi pran l kòm yon egzanp, li di, bèt sa a, lè gen tanpèt, ki sa l fè? Li antre nan tanpèt la. Paske l konnen lè l fin travèse van an, sa k ap rive pou li? Solèy la ap klere sou li. Tout bagay ap alèz pou li. Bon, kisa w gen la? Pwoblèm nan poko rive, tout moun leve kò yo frape atè. Paske, m pral pran egzanp avèk ou, nou se Ayisyen. An nou klè, nou soti Ayiti. Gen pami nou la, gen timoun k ap viv ann Ayiti. Ki ta bezwen pou timoun sa a kote nou. Gen de blan, lè w pale avè l, ou di, Sèvitè a sot pale kounye a la. Li mande pou nou pèmèt fè yon ti jès avèk sèvant la ki gen papa l mouri Ayiti. Chak Ayisyen konn reyalite Ayiti a. Ou panse Brezil yo t ap mande pou n te fè jès sa la? Ann klè avè m, yo t ap mande pou n fè jès sa? Non. Paske moun nan mouri gon fason ke yo antere l san okenn pwoblèm. Men ann Ayiti, ou gen plizyè kòb pou sere. Kòb lekòl, kòb antèman, kòb mòg, epi kòb pou nèg yo bwè byè. Paske moun nan pa ka vin nan vèy la san l pa bwè byè. Dèfwa gen ladan yo se vyann. M pa konn si n konprann sa m ap di w la la. Sa vle di ke dèt sa w kite dèyè a la, pandan w vin la w ap chèche travay ou pa ka jwenn, kòman w ap fè viv anpè? Gon atis, misye pa levanjil men nou konn tande chan sa. Li di pa dezespere lavi pap fini. Pa gon moun ki pa tande l. Se pa yon mizik monden oubyen sa li ye men misye toujou li di pa dezespere, pa dekouraje paske lavi pap fini. Ou ka kanpe nan figi yon Ayisyen an Ayiti pou di l lavi pap fini? A ki kè w ap di l sa? Ki espwa moun nan gen pou demen si Dye ve? Ki espwa l genyen? Sa vle di tout kote l pase bagay yo parèt nwa. Men chan an di konsa si Jezi pa kenbe men nou, n ap glise epi nou p ap rive. Mwen sonje yon òm nan Bib la, Jozye. Lè Moyiz mouri, Bondye pran Jozye, li di, W ap pran pèp la, w ap mennen l nan tè sa m te pwomèt yo a. Li di, Men liv la, w ap li ladan l, lajounen kòm lannuit, epi w ap obeyi avèk pawòl mwen yo, epi pou w ka gen siksè pou lavi w. San pawòl Bondye, nou pa ka fè siksè non, pastè. San pawòl Bondye, ou pa ka fè siksè. Petèt lè n ap batay avèk pwòp konsyans nou, avèk pwòp tèt pa nou, pwomès Bondye li gen pou l reyalize nan lavi w. Men li mande nou n ap pran anpil difikilte, anpil pwoblèm. Nan peyi Brezil, levanjil lib. An Ayiti, levanjil lib pou adore. Men gen de peyi ou pa kapab. Gen de peyi ou pa kapab. M ap gade yè, pandan m lakay mwen, m ap gade yon il ki gen 150 000 abitan, yo di se lil, yon il ki pi popilè, kote gen plis moun ki abite, sa vle di nan mitan yon lamè. Wè, la, ou pa ka antre avè Bib, se sèl relijyon islam sèlman k pou adore anndan. Sa vle di ke moun sa yo, si yon moun ta vle fè menm wout ansanm avèk ou, li an difikilte. Men Bondye fè l yon pwomès, li di, m ap vini. Ou pa konn wè sa? Petèt lè m pati, e papa m pati avèk mwen, lè m timoun, li mete m chita yon kote, li di, tann mwen la wi, m ap vini. Ou menm je w la w ap gade. Kilè l ap parèt? Pa vre? Kilè l ap parèt? Epi w la w ap gade. Men pandan w ap tann li an, ou pa bezwen fè koudèy soti avèk ti zanmi non. Ou rete la nan plas kote l di w tann li an. Enben se sa Jezi Kris di w wi. Li di w rete tann mwen la. Kote m mete w la se la pou rete. Sa vle di si nou tounen nan chemen an, lè l vini li ka pa jwenn nou. Zanmi m, ou dwe rete tann Jezi. Ou dwe rete tann li nan plas kote l mete w la. Pa gen youn nan nou ki enpòtan ke yon lòt. Nou tout se menm bagay. Ministè yo kapab diferan. E sa k ba nou pi gwo pwoblèm nan levanjil? Misyonè a kanpe, li di, a, pastè entèl, li dwe gen respè ke lòt la. Nou chak la gon bagay nan men nou Bondye mete nan men w. Petèt ou gen dwa pa dekouvri l. Men èske pastè a gen plis valè pase l? Non. Ministè yo diferan. Men yo sinifye prèske menm bagay devan Bondye. Nou la pou nou sèvi. Nou la pou nou kite Bondye dirije lavi nou. Li fè nou yon pwomès ke l ap vini. E Bondye pa janm bay manti. E depi l bay lè a l ap vini an, l ap vini kanmenm. Fè menm jan avè Ezekyas. 2 Wa chapitre 20. Pwofèt la parèt, li di sèvitè, maladi w fè a, Bondye di se li menm k ap touye w. Si se ou menm, ou konn sa w t ap fè? Pastè, priye pou mwen. Pastè, priye pou mwen. Jèn, fè jèn pou mwen, fè isi lòt bò. Pou kapab echape w anba kolè Bondye. Sèvitè a pa fè sa non. Li kite pwofèt la ale, li di, men Senyè, gade m kounye a, gade mach mwen yo, gade sa m te konn fè nan travay ou yo. Epi lè Bondye voye gade misye vre, li di, monchè, vrèman ou se yon nonm ki fidèl. Tounen al di misye tèl bagay pou mwen. Sa w wè pastè a ka fè, ou ka fè l tou. Konn kiyès w ap sèvi. Konn ak ki moun ke w ap mache. Pa lage chay la sou yon sèl moun. Travay Bondye se pou nou tout ke l ye. An nou mete men nou ansanm pou nou reyalize travay Senyè a. Gon chan ki di si Kris pa t avè m, Kòman m ta ye lè zeprèv yo menase vi mwen avèk amou l kanpe sou pye w antoure mwen met nan kè m yon vrè chan pou li. Kris gen sipriz pou ou frè mwen. Kris gen sipriz pou zanmi mwen. Si ou lèse dirije lavi ou. Gras li va yon sipriz pou ou. Tande, dezyèm kouplè m pral chante l avèk ou. Men m vle tire atansyon w nan yon bagay. Nou pa konn wè dèfwa gon moun kanpe l ap bay yon temwanyaj, epi li di, Bondye te pwomèt mwen, li di m ap gen 3 timoun. Epi pandan l marye, ane pase, mwa pase, li poko ka ansent. Epi l kouri l ale lopital. Lè l rive, doktè fè egzamen, li di, monchè, sa m wè a la, ou genlè pap ka gen pitit. Epi moun nan kouri tounen, l kòmanse ap kriye. Li kòmanse ap kriye. Kounye a, kesyon m ta poze moun sa, menm jan ou menm tou. Ou poze l yon kesyon, di èske doktè konn bay pitit? Ou pa reponn mwen byen. Doktè a di l pa ka fè pitit, men l ap kriye, l vini, l mande priyè. Epi w poze l yon kesyon, li di, èske doktè konn bay pitit? L ap di w non. Bon, si doktè pa konn bay pitit, poukisa w ap kriye? Kiyès ki di l ap bay? E pa Bondye? Men poukisa dèfwa lè Bondye pwomèt ou yon bagay, tann lè a rive tande. Li di, si dlo nan je m ta koule souvan, si angwas yo ta begle zye mwen, si ènmi m yo ta ban mwen yon defi, delivrans mwen se nan gras ou. Kris gen sipriz pou ou, frè mwen. Kris gen sipriz pou ou, zanmi mwen. Si ou lèse dirije lavi ou, gras li va yon sipriz pou ou. Konbyen moun dlo nan je yo ap koule? Konbyen moun souvan sa rive? Petèt gen ladan yo, paran yo di yo p ap janm anyen. Nou sòti Ayiti, nou konn jan bagay yo ye. Vwazinaj kote y al gade l wè pitit lòt vwazinaj la ap avanse lekòl, li di monchè sa a fò m kanpe l. Paske pa m yo pa ka pase, pa l la pa ka pase lekòl. Mwen gen kay sa a, kay pa m nan, se an wòch li ye, misye vini l fè pa l la an mi. Li di w p ap janm anyen. Men maten an, Bondye gen sipriz pou ou. Bondye vin di w se li menm ki pwomèt ou. Se li ki fè w pwomès. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Rete nan men l. Si dlo nan je w ta koule souvan. Si angwas yo ta begle zye mwen. Menm si ènmi m yo ta ban m yon defi. Delivrans sa se pa nan men w li ye, li nan men Jezi Kris ke li ye. Li delivrans sa nan men l ke li ye. Li di vin jwenn mwen nou tout ki chaje, nou tout ki fatige. M ap ba nou repo. M ap pwoteje w. Sèvitè, tout moun ki bouke li bezwen repoze. Men gon moun ki di l ap ba w repo. Men poukisa w pa lage w nan men l? Men poukisa w pa al jwenn li? Poukisa w pa di Senyè pran m jan w vle a? Gon sèvitè ki di m ta renmen yon kreyon pou m fini nan men w. Menm jan vaz. E nèg la pran labou a, nèg la pran ajil la pou l prepare l, epi pou l fè vaz la. Men se menm jan tou Bondye ap pran w pou l fè po a, l ap travay ou, epi pou w kapab reyalize sa ou gen pou reyalize. Lage nou nan men Senyè a. Petèt tan an fè nou lagè, nou gen anpil bagay ke nou ta di. Men dènye pawòl ke m ap di w, Bondye mete w yon kote, rete tann li kote l mete w la.